Nou di bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Prevansyon an Sante. Nou pote yon ti konsèy pou ou ankò jounen jodi an. Èske ou te konnen ke somèy li gen bokou denpòtans pou sante ou e yon mank de somèy li ka koze bokou dega nan kò ou, kòm pa egzanp dyabèt, obezite, surpwa. Li ka pwovoke osi trouble de l'humeur kote ke ou gen du mal, ou gen difikilte pou kominike avèk antouraj ou, w ap eksite de tanzantan avèk madanm ou, pitit ou, fanmiy ou. Èske ou te konnen osi ke yon mank de somèy li pwovoke yon mank de vijilans e yon mank de pèfòmans e osi li pwovoke de pwoblèm sante kòm de pwoblèm kadyak? Alò, nou te vle pote ti konsèy sa yo pou ou, pou nou di ou ke yon bon somèy, se trè enpòtan pou yon moun rete an bòn sante e il fo ke nou respekte yon rythme de sommeil nòmal pou nou pa ale o li aprè 10 è. Dakò?.